Bonjou, bonswa tout fanatik Dwa Lanati 100 Lejand yo. Nou byen kontan rantre lakay ou jodi a. Pa bliye ou sou chanèl DLP Info TV lan pou nou kapab pote bèl ti enfòmasyon de lavi pou ou. Paske ou gade feyton, ou gen yon chanèl ou abòne avèl pou feyton, ou gen yon chanèl ou abòne avèk li pou nouvèl, ou gen yon chanèl ou abòne avèk li pou lòt dotre bagay. Men èske ou gen yon chanèl ou abòne avèk li ki pou pale de reyalite de lavi lan? Èske ou gen yon chanèl ou abòne avèk li pou w konnen sa k gen nan lanati lan? Dèfwa, ou konn gen yon pwoblèm w ap afwonte, men pwòp tèt ou, konsyans ou pa ka pèmèt ou reyalize l. Men fò w tande yon bagay ki pou ba w kouraj. Ebyen, nòmalman nou la, nou plase, se pou nou pale sou tout jan de domèn sa yo, sou tout ka sa yo. Abòne ak chanèl la. Ebyen, ou pa konn nan ki sitiyasyon w ap ye yon jou ou ka vin tonbe sou sa. Ebyen, ki ka pote w yon solisyon e pou nanm ou, pou pèsonalite ou. Ebyen, nòmalman, nou byen kontan pou nou kapab pale avèk ou jodi lan. E kòman ou kapab pran lavi a, sitou ou menm ki ap travay ak yon moun y ap imilye ou. Ebyen, kwakèl moun ou wè nan lavi a, menm lè li te posede 4 milya de dola, ebyen, menm lè li posede prèske lemond, li toujou gen yon moun nòmalman li ta bezwen. Li bezwen moun kanmenm. Paske imajine w, ou menm jodi a, w ap travay avèk yon patwon. Patwon an, li menm, dèfwa li konn fè w santi w dekouraje. Ou wè premye sa pou w met nan tèt ou lè w ap travay ak yon moun, toujou bat pou travay epi toujou gen yon lòt espwa. Gen yon lòt espwa yon kote. Wè sa m di w la, nan travay w ap fè a, si w genyen 2 goud, ebyen bat pou toujou sere yon goud jis demen si Dye vle, pa sèlman mete l nan bèl tenis, bèl bagay dènye mak. Mete yo tou wi, paske se pandan w gen lavi a pou w kapab pwofite fè bèlte avèk kò w. Men, gen yon jan w kapab jwenn plis bèlte a, se lè w antiplwaye sa w gen an, li vin pi plis, epi lè sa, ou kapab vin gen machin ou vle, rad ou vle. Ebyen, ou menm k ap travay avèk yon patwon jodi a, monchè, ou santi w ap imilye, sitou ou menm ki ayisyen. Monchè, gen yon jan ou kapab fè sa. Ou wè nan lavi a, toujou mete nan tèt ou, lè yon moun ap pale avèk ou, lè w nan yon travay, y ap pale avèk ou, toujou met nan tèt ou, ou gen yon 2 goud demen, si Dye vle, ou ka fè yon biznis. Toujou gen yon lòt teknik apre travay la. Si ou se yon enjenyè, toujou gen yon lòt plan dèyè tèt ou apre enjenyè a, ki sa w ka fè. Si ou se yon agwonòm kèlkonk, eksetera, toujou mete nan tèt ou gen yon lòt bagay ou ka fè demen si ou pa travay nan domèn sa. Ebyen, dèfwa ou konn ap travay ak moun nan, moun nan ap trete w mal. Wè sa m di w la? Moun nan ap trete w mal. Ebyen, pandan se tan moun nan ap trete w mal la, lavi a li menm, chak moun gen yon nivo, chak moun gen yon wotè. Ebyen, moun k ap imilye w la, li gen yon moun l ap travay avèk li, san rann kont. Ke l te yon biznisman, ke l t ap fè lajan kòmsi l te gen yon antrepriz, li bezwen moun. Ebyen, moun ki ap achte nan men l lan, menm lè moun nan te pòv, ebyen, se moun sa k met lajan nan pòch li. Men l pa janm rann kont sa. Ou menm si w patwon tou, ou ka se patwon k ap koute videyo, paske nou pa fè videyo espesyal. Ou menm ki se yon patwon, ou gon patwon. Patwon yo gen dwa plis, ou gen dwa ou pa gon yon patwon jisteman ke ou abòne avèk li pou leve ou pa k ap di w fè sa isi, fè sa isi. Ou gen yon biznis, se vre, ou gen dwa ap vann avè li, men pou atire moun nan vin achte, fò gon sajès, fò moun nan tande ap pale de ou. Wè sa m di w la? Gen moun ki pa konn mache biznis, paske moun nan li menm, li gen yon biznis nòmalman, sa w konnen l fè? Lè yon moun pase nan biznis lan, se joure li, lè moun nan mande l achte yon bagay, li ba l pri a, moun nan di, moun nan ofri l yon pri, li menm sa l fè, se joure, pale anpil. Ebyen nòmalman nou toujou la pou nou kapab pale w de jan de bagay sa yo. Pa bliye abòne ak chanèl la, pataje li. Ebyen se sa nou plase. pou nou pale w, pou nou ka fè w konprann lavi. Dwa lanati se pou sa l plase, pou konprann lanati an kòman l ye. Ebyen ou menm ki te nan pozisyon sa demen si Dye ve tou, ou te konn ap travay ak moun, ou te konn jwenn moun nan ap bouste w, ap pouse w. Men, ou menm ki son travayè ki vin gen demen si Dye ve tou, pa vin di konsa w ap pral tire l nan do yon lòt. Epi pa panse a negatif pou di ou te ka tou, kòmsi patwon sa k ap fè w sa, ou gen dwa te tiye l oubyen ou gen dwa te voye moun. Pa bliye w, lavi, lavi pa di w. Demen si Dye ve w ka wè w nan pozisyon sa, moun nan ka vin travay avèk ou. Pa bliye, lavi a pon, e l sèl lè w nan sèkèy la, lavi a li menm ou ka di l fini. E lè l fini pou ou, ou p ap konnen. Lè lavi fini, ou p ap konnen. Paske lè lavi fini an, w ap deja mou, p ap gen konesans sou ou, ou p ap konnen. Espere. Paske ou gen dwa ap mache. Jodi a, mwen menm, m la avèk nou sou chanèl sa. Lè moman reyisit la, paske m konn fè minwi m ap travay videyo pou m poste. Ok. Byen ke se pa lajan mwen menm vin dèyè sou YouTube, kòmsi, men mwen, mwen son jèn ki vle fè nou konprann, paske mwen menm sa, sa m ap di yo la m pase yo. W ap travay avèk blan, Blan, blan prèske gade koulè po w, dèfwa w santi, waw, ou santi w anmède pouki ou santi w ta va retounen nan peyi w pou ale nan peyi w men, men nòmalman w pa ka retounen vrèman vre pou ki rezon? Moun w ap travay avèk li an, li ale nan orijin peyi w pou l gade kòman peyi w ye epi l gade koulè po w, li trete w, li trete w de mal. Dèfwa si w poko jwenn sa tou, monchè, di Bondye mèsi. Paske w te ka di konsa m tounen nan peyi m, anba drapo m, je suis fier, ou konprann? Men nòmalman, lè w vin imajine w patizan pa m, sè pa m, ou ta gon yon 3 milyon dola nan men w ta va fè yon bagay nan peyi w. Ou ta va asire yon biznis, menm jan tout lòt nasyon ap fè lè yo gen yon lajan nan men yo, yo ale nan peyi yo, epi yo asire yon biznis k ap byen mache, epi nòmalman, yo mete anpil ti jèn travay. Mezanmi, ou menm ki se yon patwon k ap tande mesaj sa, aprann respekte yon moun k ap travay avèk ou. Pa bliye, pa gen moun ki fèt ak yon dola. Si w posede sa, pa w vin kite pou w di Bondye mèsi, se yon gras li fè w. Paske, nòmalman, menm si w wè moun nan t ap byen pase, byen enjoy, ebyen, patizan pa m, li pa t fèt ak yon dola. Kòmsi li ka vin jwenn paran l kite dola pou li, e li ka vin jwenn granpè l kite dola pou li. Ebyen, li jwenn li, li patisipe, li òganize, di Bondye mèsi, ou nan pozisyon sa. Men ou menm ki konbat tou, ki vin fè lajan kredi, ou wè ki mezi doulè ou pase. Ebyen, pandan ou pase tout doulè, ou pa imilye yon moun k ap travay avèk ou. Nòmalman, nou vini ak videyo sa pou moun k ap pase mizè anba patwon yo, men nòmalman, nou gen pou nou fè yon lòt videyo pou nou kapab pale ak moun k ap fè patwon yo abous tou. Moun k ap fè patwon yo abous. Ebyen, abòne ak chanèl la pou nou kapab debat ansanm, pou nou kapab pale, pou nou kapab boulvèse lanati, pou nou kapab fè w jwi yon konsyans. Paske, wè ou k ap travay avèk moun nan jodi a, frè m, met sa nan tèt ou byen. Asire w de byen. Demen si Dye vle, lavi w ka chanje. Lavi w ka chanje, kòmsi sa w ap fè a, fè l. Wè si w gen 2 goud nan men w, toujou bat pou asire w mete 2 goud yon kote demen si Dye vle, pou w ka di w ap soti nan sa kanmenm pou w fè yon biznis. Wè sa m di w lan? Kòmsi pa gade moun nan de jan l trete w la. Toujou gade sa w ap pran nan men l lan, kisa w pral fè avè l demen si Dye vle w pa tounen. Wè sa m di w lan? Petèt demen si Dye vle, moun nan pa konnen. Si se ou demen si Dye vle ou ka wè bèl machin ap vin debloke nan pakin ou, bèl tenis, bèl bagay ki anfòm. Ebyen lè sa, pa reyaji kou pou kou. Pa reyaji kou pou kou. Ebyen mezanmi, se la nou mete yon fen nan videyo a. Pa bliye, abòne avèk DLP Info TV, Dwa Lanati San Lejand. Nou di ou mèsi dèske ou abòne ak chanèl la, ou pataje l. Bye.